Hello la famille, kòman nou ye? N ap salye w jan ke nou wè l lan, se Refleksyon Nasyonal jodi a ankò ki antre lakay ou pou yon lòt videyo. Jodi a la famille, nou pa vini ansanm avèk enfòmasyon sou sa ki gen pou wè ansanm avèk peyi nou jan ke nou menm nou konn fè l deja, nou jis vin fè yon ti analiz sou kesyon e Janmsotba ansanm avèk e Chen Fresh la. E kòm nou tout nou wè l deja e Janmsotba se yon moun ki kenbe entènèt lan depi kèk mwa oubyen m kapab di kèk ane byen ke li te toujou sou entènèt lan men pa rapò de jan sa ap evolye de jou an jou nan kominote ayisyèn nan nou wè kèk mwa ki sot pase yo la a no jou li jis ap domine entènèt la. Nou remake e Janmsotba ki gen ki fè anpil ti tak o tak ansanm avèk yon pakèt moun sou entènèt la, prenons le cas de Theriel Thelus e Boss Ben, jan ke nou toujou wè l sou entènèt la, Janmsotba toujou nan yon ti bouch pa gou ansanm avèk kèk moun ki enfliyansè sou entènèt la oubyen swadizan moun k ap kreye kontni. E pafwa gen nan moun sa yo ki atake l e sesi dèfwa se li menm ki konn ouvri yon pòt kòmsi pou atake moun sa yo. E jan ke bagay lan ye a, n ap remake Janmsotba li menm li pa janm fas yon moun pou li menm pou l pa arive sètòp moun sa oubyen toujou genyen batay la. Sa son bagay ki klè nou tout nou wè l sou entènèt la. Brèf, kounya gen anpil moun k ap swiv Janmsotba sou entènèt lan e ni moun ki pap swiv li depi w sou entènèt lan li fò e difisil pou pa wè Janmsotba ki toujou ap di ke li menm li rich li posede on pakèt byen men gen anpil nan nou ki toujou ap di nan kisa misye fè kòb li. Li yo toujou ap di yon nèg konsa l pa ka rich, on ti nèg nwa konsa ki kote li menm li arive fè lajan l pou l ap di li posede tout milyon sa yo. Ebyen, Janmsotba li menm, li pa janm vle di ki kote li menm l ap fè kòb li. Li jis kite nou, nou menm n ap benyen nan ilizyon paske nou pa ka konnen ki kote Janmsotba li menm li arive fè lajan. Kounya, ki sa k pase dirèkteman? Ebyen, pami tout moun sa yo ke Janmsotba li menm li arive fè fas ansanm avèk yo a, ebyen, gen yon grenn moun ki vin fè Janmsotba temwanye ki kote li menm li fè lajan l. Kiyès li ye? Moun sa, nou tout konnen l kòm Ayisyen, ki se Haitian Fresh. Ebyen, sa poko gen yon semèn depi Janmsotba li menm li fè yon fas kare ansanm avèk Haitian Fresh. Sa ke majorite nan nou sou entènèt la nou pa konnen, dèfwa lè gen 2 enfliyansè oubyen 2 moun ki anvi gen yon enfliyans sou entènèt la, oubyen kèlkeswa sa ke yo menm yo ta bezwen jere antre yo pou yo fè pale de yo sou entènèt lan, ebyen 2 moun sa yo, lè ke yo menm yo vle kreye sansasyon sou entènèt lan pou rale moun vin jwenn yo, yo konn planifye sou sa ke yo menm yo pral pale a pou yo kapab atire moun, yo konn tou prepare repons youn pral bay lòt. Kounya, kisa mwen menm m vle fè nou santi? Nou pa konnen jan bagay la ap dewoule la, nou pa konnen èske Janmsotba son moun ki planifye ansanm avèk Haitian Fresh pou kapab kreye sansasyon sou entènèt la pou yo rale plis moun vin sou yo. Anpil nan nou tande pale de Haitian Fresh, anpil nan nou tande pale de Janmsotba. Men pa kont, li pa enposib pou yon moun k ap mennen toujou vle fè pale de li sou entènèt lan pou l planifye ansanm avèk yon lòt moun. Kit li te gen, li te toujou gen limyè sou li, kit li t ap mennen oubyen l pa t ap mennen, li kapab toujou planifye ansanm avèk moun sa pou l kapab kreye plis viziblite sou li. Brèf, nan ka sa, nou pa konnen si se yon bagay konsa ke Janmsotba li menm li dakò planifye ansanm avèk Haitian Fresh pou kapab kreye plis sansasyon, nou pa konnen. Kounya, n ap antre nan kèk fè reyèl kote tou 2 moun sa yo ap moutre ke yo menm yo gen lajan. Y ap moutre tout milyon yo posede. Haitian Fresh li menm k ap moutre tout kòb li posede san ke se pa sou account li, kote ke l ap moutre w kòb k ap dòmi nan chanm li, nan pil valiz, l ap moutre w plis pase milyon dola. E pou bò kote Janmsotba, li menm li moutre w ki kantite kòb ke li menm li posede sou account li. E dèfwa li konn menm moutre ki kantite kòb li gen nan men l. Kounya la, sa ke nou menm n ap swiv de takotak sa ki genyen antre 2 nèg sa yo pou moun ki gen plis lajan, pou ap fè moun depanse, pou ap bay fanatik lajan nan 2 moun sa yo, nou pa ka konnen reyèlman kiyès ki posede plis lajan. M ta renmen ke nou menm nou pataje videyo sa pou l kapab rive pi lwen. Paske sa m pral di a li enpòtan anpil anpil. Nou menm antanke fanatik, vrèman, yo moutre nou nan videyo ke Haitian Fresh li posede anpil lajan lakay li, e Janmsotba moutre kantite kòb li menm li genyen sou account li. Men, èske tout sa yo se prèv ki moutre nou ke nèg yo genyen lajan tout bon? Pou nou menm, li pa yon prèv. Tout sa ki fè w kapab wè li s on reyalite, se lè ke ou menm ou verifye l a pwòp men w, pwòp zye pa w. Dayè, moun nan ka toujou moutre w yon kont an bank. Vrèman, Haitian Fresh moutre nou ke li posede anpil kòb. Jefferson e Janmsotba moutre w li posede anpil milyon sou kont an bank li. Èske tout sa yo se prèv? Men kounya, kote ke nou menm nou pral jije bagay la nan bon sans li, nou pa pral di ke nou menm nou egri de pèsòn e nou pa pral kont pèsòn moun ki di ke yo menm yo posede ou pa. Paske Bondye bay tout moun 24 è dtan pou regle tout sa ke ou menm ou gen pou regle. Si moun nan chwazi pran 24 è dtan lan pou l fè pil milyon, se li menm ki konnen. Si ke ou menm ou pran 24 è dtan pa w la pou pale moun mal, sa se ou menm. Si yon lòt pran 24 è dtan pa l la pou l pale moun mal, pou l tiye moun, pou l kritike moun, sa se biznis pa l. Men Bondye fè chak moun kado 24 è dtan pou regle tout sa w gen pou regle ansanm avèk lavi w. Kounya la, si chak nèg sa yo di yo posede tout milyon sa yo, e mwen menm lè ke m ap gade nan kòmantè, gen yon pakèt moun k ap pale ki di si 2 nèg sa yo posede tout kòb sa yo lakay yo, sou kont an bank yo, poukisa yo pa chwazi envesti an Ayiti? Daprè kòmantè sa yo, ann fè yon ti rale sou kesyon ke moun ap di pou ki rezon nèg sa yo pa envesti an Ayiti. Mesye, m pral di nou yon bagay ki klè. M konnen anpil nan nou pral jije sa mal. Se sa k fè m vle ke nou menm nou pataje videyo sa pou plis moun kapab wè l e pou moun ki dwe wè l kapab wè l. Yon nèg ki chwazi travay pou li vin gen lajan pou l itil tèt li, itil fanmi l, etc. Moun sa a li menm li pa dwe peyi a. Kounye a, pandan m di li pa dwe peyi an, li pa dwe tout popilasyon an, paske lè moun nan te lekòl, li t ap aprann, li t ap travay pèdi nwit, li pa t al prepare nan, li pa t al prepare nan sousi pou l vin ede peyi an. Kounye a, s on kesyon de volonte. Si moun nan posede 700 milyon, 100 milyon, konbyen milya de dola, se volonte l ki pral di l envesti nan peyi l pou yon popilasyon. E si li menm li wè ke pèp nan anviwònman kote l sòti an merite yon bagay, l ap chwazi fè l. Men l pa fè l pou peyi a. Li fè l pou kominote kote li menm l ap viv lan. Paske li fè l pou kominote pa l la. Si l chwazi envesti kote l sòti, li pa fè l pou tout popilasyon ayisyèn nan. Li fè l pou moun k ap viv nan anviwònman kote l ye a. Paske tout peyi a nèt p ap gen aksè ansanm avè l. Kounye a, gen byen li ka chwazi fè pa rapò de volonte l pou tout kominote ayisyèn nan benefisye. Kounye a, kiyès ki sipoze envesti nan peyi a? Se Leta peyi a ki sipoze envesti nan peyi a. N ap remake gen anpil peyi, se vre, gen anpil milyonè, milyadè ki envesti nan peyi yo, n ap wè se moun ki deside travay yon fason pou kapab ede lemond. Prenons le cas de Elon Musk, Jeff Bezos. Nèg sa yo, yo menm, yo deside travay pou yo ede lemond. Men, pou yo ede lemond. E gen anpil bagay nan lòt peyi tou, nou wè gen lòt moun ki posede, ki envesti nan peyi yo, se sa ke Leta li menm li fè nan peyi a ki parèt pi plis. Si moun nan pa t al lekòl pou l te vin ede tout yon peyi, kijan ou vle pou li menm pou l vin fè pou ou? Menm jan ke ou menm w ap di, si l posede tout lajan sa yo, poukisa li pa vin envesti nan peyi an? Ou menm tou, ou ka degaje w ansanm avèk 24 èdtan pa w la, ou deside travay pou kapab vin ede peyi a, paske ou menm ou vin gen yon objektif de itil peyi w. Si yon lòt pa chwazi fè l, ou menm ou kapab fè l. Pou ki rezon? Paske nou tout k ap viv sou tè sa, nou tout pa gen menm misyon. M pa vle kòmsi pou nou menm n ap kritike yon lòt moun ki posede, n ap fòse l envesti yon kote ke volonte l pa pèmèt li. Haitian Fresh pa chwazi ede Ayiti, men li chwazi ede lòt moun nan fason pa l. Janmsotba pa chwazi ede Ayiti, li chwazi ede moun, lòt moun nan fason pa l. Ou pa ka ap di moun nan men kisa li sipoze fè ansanm avèk kòb li. Tout sa ke ou menm ou wè ki sipoze fèt nan peyi a, Leta responsab li. Dèfwa nou konn ap di, poukisa moun nan pa fè antrepriz? Poukisa li pa chwazi fè lekòl? Nou toujou ap di poukisa li pa bati yon lòt choz kèlkonk. Men si ou menm ou gen vizyon sa a, ou wè nan lespri pa w, li sipoze fè yon lekòl. Ou kapab di kèt si misye posede tout lajan sa a, li travay, li posede tout kòb sa a, li pa wè kisa pou l fè anndan peyi a, ebyen mwen menm m pral travay pou m kapab envesti nan peyi m. M pral travay pou m kapab fè yon lekòl pou ede popilasyon an. Kounye a ou menm, si ou chwazi fè l ansanm avèk volonte w pou ede tout yon popilasyon, kounye a, gen yon fason ke ou menm ou pral fè l pou pa koupe souf ti malere ak malerèz paske ou gentan posede deja, nou menm Ayisyen se mantalite sa ke nou menm nou genyen. Pafwa nou konn di ke nou pral envesti yon kote pou nou kapab ede moun, poutan se fini nou fini ansanm avèk moun sa. Lè ke w ale w al fè yon bagay pou kapab ede yon popilasyon oubyen anviwònman w, ou pa ale nan fason pou kapab koupe souf moun sa. Dèfwa nou konn fin fè yon pwodui nan yon zòn, nou di n ap ede moun ki nan zòn nan, tandike si nou gen kapasite pou nou fè plis lajan, nou chwazi fè yon pwodui pou moun nan zòn nan, n ap vann pwodui sa. Olye nou ta vann pwodui sa a yon pri kote ke tout moun kapab gen posiblite pou yo achte l, nou menm n ale pi wo pase sa, nou vann li pi chè. Kounye a, vin gen yon etalaj kote moun ki pi ba a ak moun ki pi wo a gen pwodui li pa ka achte, nou vin fonksyone menm jan ansanm avèk milat yo k ap viv nan peyi a pou le moman, ki gen anpil biznis nan peyi a k ap mete pye sou kou ti malere ak malerèz yo. Brèf, kounya la mwen menm m pa kont nèg sa yo ki pa envesti nan peyi a, si yo envesti nan yon lòt moun, m pa gen pwoblèm a sa pi rèd, paske se pa mwen menm ki te bay moun nan enèji pou l te kapab fè lajan. Antouka, sorry guys si nou tande yon pakèt bwi paske jan ke m te di nou lan, mwen rete pre lari dèfwa bri yo konn deranje m anpil, anpil, anpil. E m konn menm arive fè gwo kout san paske lè m ap anrejistre videyo moun yo ban m anpil pwoblèm. Ok, mwen menm m pa gen pou m rayi nèg yo si yo posede milyon yo, m pa gen pou m rayi yo si yo pa posede milyon yo. Paske si moun sa yo deside travay pou yo fè lajan, se pa mwen ki te ba yo enèji pou yo te fè kòb la. Byen ke sa ke mwen menm m ap di nou la, se pa tout moun k ap gen kapasite pou reflechi menm jan, men m jis pote yon limyè pou nou. Kounya, ann atake yon lòt etap de tanperaman ke Ayisyen li menm li gen lakay li pandan l ap fòse yon moun envesti sou pwòp teritwa l. Ayisyen, nou konnen s on pèp nwa ki sovaj anpil. Lè ke yo menm y ap manifeste, yo pa konn manman, yo pa konn papa. Tout sa k vini sou wout yo, bwa kale. Ebyen, imajine w, ou menm ki travay di pou fè lajan w, epi ou chwazi mete swa yon lekòl oubyen yon lopital, yon antrepriz ki kapab bay plizyè santèn de moun travay, oubyen mete plizyè timoun lekòl pou paran ki pa gen posiblite pou peye lekòl pou timoun. Kounye a, men ou menm ki chwazi envesti nan peyi sa oubyen nan anviwònman sa pou kapab ede moun ki nan anviwònman w oubyen ede popilasyon ayisyèn nan. Ayisyen gon mantalite se sèl nou menm kòm pèp nwa ki gen mantalite sa. Mwen menm, mwen viv jan blan yo chwa e jan blan manifeste nan lòt peyi, pa gen kraze, pa gen brize. Dèfwa, lè moun yo ap manifeste, yo konn leve la epi tout moun ki gen machin chwazi pakin machin yo nan lari. Defwa, yo tout konn leve, yo kanpe nan lari an, youn pa fè vyolans sou lòt, youn pa atake biznis lòt. Ebyen, se la Ayisyen gen pwoblèm nan ap pouse lòt moun travay nan peyi yo. Kounya w ap jwenn gen Ayisyen k ap di men kisa ou sipoze fè nan peyi w si w gen lajan, depi w vin parèt kòm enfliyansè ou moutre ou gen lajan, kounya se yo menm k ap ba w lòd, k ap di w ou sipoze envesti nan peyi w. Pandansetan, ou gen dwa pa gen volonte a. Vwala ou menm ki posede 100 milyon, 200 milyon, ou chwazi envesti 500 milyon nan peyi sa. Ebyen, biznis sa kòmanse ap mache nòmal, epi arive yon sèten tan, peyi bloke, manifestasyon. Ebyen, menm moun sa yo ki t ap mande pou envesti nan peyi w la, se yo menm ki vini ansanm avèk kawoutchou, vin avèk gaz, vin ansanm avèk alimèt, epi sa w tande a, biznis ou pase anba flanm. Kounya ou pèdi. Non sèlman ou menm ou fè yon pèt ke ou pa ta sipoze fè, ebyen moun ki te nan anviwònman sa kote ou te chwazi ede popilasyon an. Men, menm moun sa yo kounya ki t ap fòse w envesti nan peyi w la, se menm moun sa yo ki vin koz biznis ou a li menm li pase anba flanm dife. Non sèlman ou menm ou vin fè yon pèt, e se si menm moun ke ou te chwazi bay travay yo ki t ap ede fanmi yo ansanm avèk salè ke yo menm yo t ap touche nan biznis sa a, ou dimwens timoun ki te chwazi al lekòl avèk yon pri ki abòdab ke tout moun kapab ale lekòl, ebyen tout moun sa yo vin rive nan pozisyon kote tout bagay tonbe alo pou yo nan yon klendèy. Pou ki rezon? Akoz de kiyès? Akoz de pèp lan k ap manifeste ki pa gen yon eta despri ki avanse. Moun sa yo, yo gen yon espri de povrete. Ebyen, pèp ayisyen sa, s on pèp depi l ap manifeste, si l pa jwenn yon magazen pou l dechèpiye, pou l, aprè l fin dechèpiye l, pou l kapab anflame l, se poko manifestasyon ayisyen an sa. Ebyen, lè ke ou menm ou rive nan yon nivo konsa kòm dyaspora k ap viv nan peyi ki wot nivo yo, nan peyi rich yo, ebyen lè ke ou posede yon kantite lajan sou kont ou, ou ta deside envesti nan peyi sa, fè yon pakèt bagay, mete lopital pou moun te kapab jwenn privilèj jwi de swè ke ou menm ou te redi fè, ebyen yo chwazi detwi sa ke ou menm ou te konstwi a nan yon klendèy. Kounya, di m byen, si ou menm ou rive nan pozisyon sa a kòm moun ki poko posede e ou gentan wè kisa yo fè moun ki posede yo, èske ou menm w ap gen ide pou envesti nan peyi sa a? Si ke mwen rive nan yon faz pou m fè yon ti analiz konsa, ebyen nou kapab ouvri yon ti parantèz tou piti pou n pran yon egzanp de Wyclef Jean. Wyclef Jean, anpil moun ap kritike l, yo menm arive rayi l nan yon faz kote Wyclef Jean li menm, anpil moun ap kritike l paske li soti Kwadèboukè, li pa envesti anyen nan peyi l, ebyen la ou kapab imajine w si l te gentan fè yon pakèt bagay nan peyi sa, anojou, biznis sa yo oubyen sa ke li menm li te chwazi envesti ladan l lan, envestisman sa a, li pa t ap la ankò. Paske, jan peyi a prale la, non sèlman nèg a zam t ap gentan rekipere biznis sa, ou di mwens lè gen manifestasyon, menm lè se pa nan zòn metwopolitèn nan, men li t ap fèmen kanmenm. Ebyen la, si ke yon moun w ap viv nan yon peyi aletranje, ou pa ka envesti Ayiti paske bagay la li menm li pa nòmal. Ebyen nan faz sa, nou pa ka kont yon moun ki pa chwazi envesti nan peyi a. Ebyen la fami, si ke nou menm n ap jije yon moun, ann aprann jije moun nan byen, e se si ann aprann pa kraze sa ke yon moun chwazi fè nan peyi l. Byen ke anpil bagay se leta ki responsab li. Si nou kraze sa ke leta li menm li fè, ebyen sa ke yon moun pèsonèlman chwazi fè nan peyi a, li p ap gen padonab. Sèlman, ann eseye repanse bagay yo, ann chanje mantalite nou nan yon fason pozitif pou nou kapab jwenn pozisyon pou n avanse, ebyen, lè konsa, n ap fè yon gwo pa. Paske sa k fèt, li fèt nèt, e sesi lè nou kraze l, nou fè moun nan fè yon bak, e non sèlman nou fè moun nan fè yon bak, nou pa bay lòt moun gou pou fè nan peyi a tou. Jan ke n ap pale a, Johnson Napoléon ki ap envesti aletranje, si se Ayiti li menm li te chwazi envesti, ebyen Ayiti t ap gen yon bagay pou fè pale de li. Ebyen, n ap mande l pou l vin envesti, nou menm n ap kraze, n ap dechèpiye. Nou pa bay moun, nou pa bay pèsòn moun gou pou envesti nan peyi Dayiti. Ebyen la fami, se ti analiz sa ke mwen menm m te vle fè ansanm avèk nou jodi a sou platfòm sa ki se Refleksyon Nasyonal. M espere ke ou te enjoy ti videyo sa byen. Pa neglije bay videyo sa yon like. Pataje l ansanm avèk fanmi, zanmi pou plis moun kapab wè l e pou moun ki merite wè l kapab wè l. Se la ke nou menm n ap kanpe. M swete ke fòs enèji lanati ansanm avèk nou pou pwoteje nou nan tout sa ke nou menm n ap antreprann. Pa ezite abòne, aktive ti klòch de notifikasyon pa w la pou w kapab toujou rete notifye chak fwa ke nou menm nou pote yon dènye videyo pou ou. Babay tout moun, n ap kwaze nan yon lòt videyo.